Di nou bro, nou remake ke w maske jodi a, e nan ki zòn ou sòti? Ou sòti Vewòn? Non pa w se kòman? Barbershop. Barbershop. Ki rezon ki fè w maske ou pran lari jodi a? Jis ou konnen, se yon plezi li ye. Se yon plezi li ye ou konnen. Mwen m pa konn tann dezyèm dimanch, mwen depi premye dimanch ke li ye, e vab li ye, e plezi li ye. Men pandan w maske a, èske ou fè kòb nan lari an tou? Non mwen m pa maske pou kòb. Jis se yon plezi li ye m ap pran l. Enben paske nou rekonèt gen moun ki konn maske epi yo mande lajan yo jwenn lajan, men ou menm. Men mwen menm si m pase yon kote si yo ban m yon kòb m ka pran l, men pa pou la m maske wi egzanp. Ok, pa gen pwoblèm. Men se premye fwa nou wè sa ke nèg Vewòn melanje avèk nèg Konstan, men ki rezon? Non nou toujou fè l, nou toujou fè l. Nou toujou fè l? Nou toujou fè l. Enben pa gen pwoblèm. Men pou ki la, pou ki lè nou la nan lari an jodi a? Bon, nou la pou nenpòt 4 è. 5 è tou. Sètadi nou pral vire nan tout vil la? Vil la la, bon nou poko, nou pou n al nan Obou, nou poko fè l. N ap vire nèt anba lagon travèse moute nan Obou. Men m konn wè pafwa lè nèg Vewòn melanje a nèg Konstan, yo konn kwaze nèg Lakawann, yo konn mande goumen tou sa. Non. Èske nou vini avèk objektif sa Non, pa gen sa, pa gen sa. Ki rezon ki fè nou pa chwazi fè sa kounye a? Non, nou p ap janm fè l, paske sa k fè m di w pa janm fè l. Paske depi lè nèg Lakawann vini, yo toujou ba n respè a. Ok. A depi yo ba n respè a, pa gen bagay, pa gen vyolans ki va fèt. Pa gen pwoblèm. Ya. Sa fè m plezi. Pa pale.